Di sa telefòn tonton Bicha ap fè. Enhen, nan men w. Men si m renmen yon moun a tèl pwen jan m renmen moun nan konsa. Gade, pantalon misye m genyen l, chemiz misye m genyen l, chapo misye m genyen l, linèt misye m genyen l, pa vre? Boyo misye m genyen l. Alò ou panse ke se telefòn misye m pa ta genyen? Nou gen menm nimewo, rele ankò pou wè si li p ap sonnen. Gras la mizèrikòd. Bon, gade. Enben, ann ale, ann al pran yon Airbnb. Si w panse mwen k mare w, ann ale non. Se pa ou. Se pa mwen. Se pa li. Eskize wi, madam. M pran nan fake bicha. Bon, mwen m pran nan moun fou. Se ki dam sa menm, tonton? Non, sa se yon soumoun. Ou wè kòm m montre l Ayiti a. Men se espre m fè men m toujou abiye tankou tonton Bicha. Paske se yon moun ke m renmen anpil. Tonton, si se pa madanm ou, tonton. Wè, moun fou toujou ap mache tout kote. Mwen menm m renmen atis la, m gen dwa abiye jan m vle. E pa gen moun ki ka arete m, se la demokrasi.